nan peyi a? Bon, nou la n ap frape, paske m wè tout nouvèl yo nèt, lè m ap gade atravè rezo yo, m wè kòman Ayiti ye, m wè de jou an jou e bak peyi ap fè. P. Diddy, retire do w sou Ayiti. Bon, mwen nonm ki Ayiti, m ap fonksyone Ayiti, epi ou menm ou pa la, pou di konsa se bak Ayiti. Kote w jwenn koze sa, P. Diddy? Non, m wè bagay yo, Ton Dò, paske m remake nan tout depatman yo nèt atravè nouvèl ki vin jwenn mwen, m wè e bak peyi ap fè wi. P. Diddy, ban m di w, pa paske w dyaspora pou konn ou ka vin moute tèt katon sou mwen menm. Mwen menm se Ayiti m ye la. Ou tande? M konnen sa. Retire do w, Ayiti p ap fè bak, tande? Sa l ap fè, Ton Dò? Antouka P. Diddy, si nou pa pran ben, si nou pa kale je nou, lòt semèn nan k ap vini la a, se pa sèlman bak Ayiti ap fè non. Se boutik wi, se magazen wi li pral fè. Oh! Sa fè ri, men se vrèman malere. Sa w di m la a?